m travay di pou m kote m ye a ki fè m pa bezwen moun a lajan non. Menm lè m pa t gen lajan, m pa t janm pran yon moun pou lajan. Paske si w gade nan karyè gason m, w ap wè se toujou bouda chire m toujou pran. Paske mwen m toujou nan relasyon pou love and simply love. Depi m renmen w, m toujou panse ke nou ka reyisi ansanm. Depi m renmen w, m toujou panse ke nou ka leve tèt nou, nou ka travay ansanm pou nou reyalize, pou nou grandi. Irmide Prophète, mon amour, thank you chérie. Paske mwen se konsa m kwè, se konsa m kwè nan lanmou. M pa kwè nan lajan, nan byen materyèl, bagay sa yo pa, yo pa primòdyal pou mwen. Yo enpòtan, men se pa yo k pral fè m pran yon gason. Se pa yo k pral fè m antre nan yon relasyon. Non. Si m tou renmen w, tou gen lajan, ou, mèsi Jezi. Men se pa sa yo, bagay sa yo pa primòdyal pou mwen. M pa antre nan relasyon jis paske ou ka achte valiz sa pou mwen. Dayè, m pa viv pou moun mwen menm. Depi lè m jèn tifi, m pa janm viv pou moun. M pa antre nan relasyon pou jan de bagay sa yo. M antre nan relasyon senpleman paske kè m chwazi moun sa. Lè m wè w, kè m bat. Lè m wè w, m kontan. Lè m pa wè w, sa deranje m. Se sa sèlman k pou fè m antre nan yon relasyon. Paske m pa bezwen anyen nan men moun, paske m se yon moun k ap travay, ki kòmanse travay a yon trè jèn aj. So, m pa t janm konn konte sou moun pou ban mwen.